Pitit, nou gen de sekrè. Nan de sekrè sa k genyen an, se youn m ap ka di w nan moman an. Kòman de sekrè, matant? Wi. Sa vle di ou gen sekrè ou pa janm di m anyen? Gen bagay, tout bagay gen tan yo. Tout bagay gen tan yo. Ebyen nan de sekrè sa yo, m ap ka ba w youn. Papa w gen yon pitit deyò. Kisa? Wi. Papa w gen yon pitit deyò. Yon pitit fi ou yon pitit gason? Yon pitit gason. Mwen konn, se yon pitit gason li ye. Kijan l rele? Mwen pa konnen non l, m pa konn anyen de li. Ayy! Men, pou m ka ba w dezyèm sekrè a, fò w chache konn kiyès ki pitit gason sa. Men kijan m pral fè jwenn li si m pa konn non l, m pa konn anyen de li? W ap mennen ankèt, w ap chèche pitit mwen, w ap, si l ap viv, si l ap viv w ap jwenn li, si l mouri tou w ap jwenn li. E lè w, gen bagay mwen menm avè w p ap ka jere, se lè w jwenn pitit gason sa, lè w jwenn frè w lan, lè sa m ap ka ba w dezyèm sekrè a, lè sa nou menm n ap ka, kòm se fi nou ye, n ap ka jere sa k pral pase. Papa m te pitit deyò, men manman m pa t konnen. Manman m pa t konnen. Manman w te konnen. Se akoz manman w te konnen ki fè mwen menm mwen te mwen vin konnen. Oh Jezi. Matant ou pa janm di m sa. Sa vle di m gon gran frè ou gon ti frè? Gon gran frè? Kèt mesye, sa k ap pase konsa? Se pa depi aprè m fin pran nouvèl lanmò sa, m pa janm ka jwenn okenn enfo sou kisa yo fè ak mò a, kisa yo pa fè ak mò a. M pa ka konprann non. On moun senp tonbe mouri konsa, m pa ka jwenn okenn rezilta, sa k ap pase konsa? M pa jwenn on moun rele m. M chita manman. A bagay pou m woule? M chita non monchè. M pantalon sa nèg ban m fè la. Ya wan la mwen lage bagay ti pete. Lage bagay ti pete men fon jan pou wè sa fè woulè sa mwen se konsa pou m brase. Mwen brase nan fè jounen an pase frè m. Sa l ye papa nou pa ka vin betize non. Nou pa betize nou pa yo non frè m. Monchè depi aprè pou n pale m pa pale. Sak pase? Wè yo mande m sa m gen m di m oblije ba w yon bagay kenbe men. M ta wè wap vin la vrèman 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 sonb. Finalman m pat ko kapab poze w kesyon men se pa konsa w konn ye. Sak pase? Monchè, kay patnè a m te ye a frè m. Dènyèman m annik rive anlè a gason. Misye di m, misye di m ba l kay li, ou konnen bwas la pa t tonbe, m pa t ka jere misye tou. Misye di m ba l kay li, se vre bay yo deyò ban mwen baz. Oh! Sa w di m la a? Bagay yo pa piti non frè m. Men yon ti pasyans misye pa pran pou ou menm pawòl misye pa vin nan bouch ou menm li mete w deyò konsa? Deyò. Sa k pi di a, m al kot lòt patnè m nan, chè m di yon patnè m te konnen depi Ayiti. Wi. Oh, telefòn ap sonnen, ban m eseye pran apèl la. Alo. Wi m anfòm e ou menm kijan w ye? Men m pa fin wè kiyès non, ou ka fè m wè kiyès li byen? M tande bebe ap kriye anndan, banm al gade sal gen. Mwen ale non matant. Kèt mesye. Pou m gen pitit deyò. Men m pat janm konn sa. Yon gran frè ankò. Kisa m pral fè la pou jwenn li? M pa konn non l, m pa konn anyen de li. Tout matant mwen gen sekrè sa li pa janm di m sa. Ou gen pou wè tonton m konnen wi, li pa janm di m anyen. Ey tout bagay sa yo kache m la. Bagay sa bon. Bebe ap kriye. Li al gentan kalme l wi. Bagay sa ban m pwoblèm wi matant. Wi m konnen sa ba w pwoblèm, m konnen sa pa fasil. Paske m pa t konnen papa m te gen pitit deyò. M konnen sa pa fasil. M al kot misye frè, m kwè rive m rive mwen menm ki wè misye ap viv nan gwo kay li, li di m e kay manman l ki te sou kont yo. M al mande misye pou l ban m yon ti kote. Misye lage m nan nich poul baz. Kòman nich poul la? On nich poul. Poul. Anpil poul dèyè a nou jwe la. M poko lage jwenn yon lòt kote. Se m pa vin la m gentan konn kòman bagay yo ye la m tou pa a espas la pa t ap bay vre men. Konnen m reziye m anlè a toujou men. Pa men pasyans li ye depi w gentan la men lè pa gen afè se vre. Men n ap kolabore ansanm la pou n wè si n te kapab. Men lè pa kounya kanmenm n ap jere sa kanmenm. Ah yo lè pa. Bagay yo konsa yo ye. Oh. Bagay ou bezwen bòs la? Nèg la ye. Sa k pase menm mesye? Anfòm wi frè m. Anfòm. A byen la frè. E sa k rive nan travay la n ap met men wi. Se n ap degaje nou sa se byen. Bon. Chalè a rèd wi frè, si se pa si bò isi a te ka bay van anpil nan la. Ban m wè bagay sa. M bezwen yon kostim la. Ok. Kòman? Men m pa ka konprann. Kisa? Ban m di w. Vin pi klè ansanm avè m. Kiyès ou ye? Epi w ban m yon enfòmasyon rapid konsa. M pa konprann. Kòman yo jete? Bon, yo pa chèche konnen si l gen fanmi, yo jis jete kadav la? Kòman sa? Bon, se egzanp sou sa m bezwen an. Sa. Men, èske w wè stil sa ye a? Èske w wè jan w wè sa ye la? M bezwen l byen chita sou mwen. Konn sa m di w la? Kostim konplè. Men pou m byen di w, twal la se ou k ap tou achte tout afè w. Men sèlman m ap ba w kòb la, men fè total la yon sèl. Ok, men sèl bagay se m ap di w, ou konnen nou te gentan gen yon kominikasyon deja de pri twal, pri a. M konn tout bagay. Pri a senp, sa nou te dwe dakò. M dakò l menm, bon sa si m pa t dakò m pa t ap janm vin kote w ankò. Pou m byen di w la, w ap fè jan m wè l la la. W ap fè l konsa. Kòm m potko pran mezi, w ap pran mezi m jodi a la. Men m ap retounen pou m vin kote w pou m vin pran l. Lè m ap vin pran l, m ap tou vin ak kòb mwen. Men sèl bagay m ap di w, m ap fè mezi a pou ou, men nan mitan semèn nan w ap pase ozanm lan. M ap pase pou m vin wè kòman l ye. Ya. M ap ba ou, m ap ba ou l. Non men pa gen pwoblèm non men. Kòmanse pran, m bay ou. W ap voye modèl la. M ap voye modèl la. M gen nimewo w monchè. Li, men yo pa sipoze jete yon kadav konsa. E kiyès ou ye? Di m pi byen. Ebyen, ok. Men kilè randevou, kilè nou ka wè? Men tout sa yo la, e nou ki konfeksyone yo la. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Nou konnen. Bagay konsa yo se. Sa pase w ap fè senti anvan? Non, m ap pase senti pantalon avan. Fè mezi pantalon an. Fò ti leve, sa va, sa va. Da, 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 da. Ok. Mesye. Banm, banm, jan ou travay byen, banm bon sèvis papa. Banm bon sèvis. Bon sèvis. An pasan nou chita nan, nou gen la ap jere ti dyalòg nou la tou wi. Non, ou konnen, zanmi sa e pa kote li vini la. E sa, e sa, e sa. N ap kolabore nou ansanm ou konnen. Se ayisyen. E bon bagay nèg yo pa renmen pantalon twò long. Gade, pa ban mwen long. Jere m klasik. Ok, kanpe. Konn kòman bagay yo ye deja. Ok. Pa tout bagay. Ok, e. Gade. Tèt vès la, banm pwatrin nan avan. Èske ou pa ka ban mwen kostim nan avè jile? M ap kapab. M ap fè sa. Jere m ak tout jile. Fò m voye kliyan pase. Oh, a monchè. M ap konsa èske ou kapab voye kliyan pou mwen. E manch lan tou m ap ba w nan longè sa. Ban mwen nan longè sa, nan longè sa menm. Dakò. Vini, vini la tou mwen, m pa vin la sou kont tèt mwen tou. M tande pale de nou, nou travay la anpil wi. Ok. Tande pale de nou, se pa premye moun non m tande k ap di bòs la bay bon sèvis. Nou travay anpil. Bòs Fanfan nan Losbwa li ka wi. Se li ka Tout kote m ye m tande bòs Fanfan nan Bwadikàn bay bon sèvis. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dja, tout bagay fini. Bagay fini, men yon bagay m ap mande w wi. E gen, mwen vè sa se de bouton li ye, w ap fè l de bouton. Mete m de bouton. Mete m youn la, youn anba. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. De bouton. Bon travay monchè, gade, gade bèl bagay w ap fè la, gade. Bèl bagay, sa e bagay modèl wi. Men se bagay m ap di w, m ap tann ou. Pase, monchè, m ap pase. M ap pase monchè. E menm ke m ta pase la m pa wè w la. Non, w ap jwenn, w ap jwenn, se pa sa, se sa menm misye ap travay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M konprann, m konprann. Sipòte l ap travay ansanm avè m. M konprann sa m di w la. Men, lòt semèn m ap pase, m ap kite yon ti bagay nan w paske m pa ka ba w fè yon travay konsa san m pa kite anyen nan w. M pa gen pwoblèm sa. M ap kite bagay, m ap pase pou kite yon bagay nan w. Men fè moun pou mwen tou, souple. Monchè, w ap travay, monchè, wè se fanm. Ankouraje avè pè a mwen. Dakò? M pa rete non. M ap tounen sou ou. Dakò. Fè pridan atis. Misye te ka vin dèyè, vin dèyè ti bagay sa la. Ou pa janm konnen ka baw lòt ti travay la, l tap fè nou byen. Bondye ap fè sa paske ou konnen kòman bagay yo ye. Defwa lè w chita pa jwenn anyen frè m. Bondye voye l pou w talè n ap pale n ap di bon pa gen anyen nan lis la, lis la pap mache, chòp la pap mache. Gade kòman Bondye voye sitwayen sa vin la. Bon byen petèt Bondye gen la gon lòt moun l ap voye tou. Ou pa janm konnen. Se n ap swiv pou n wè. Men bagay konsa li frè m. Se sa m ap di w nan lavi pa dekouraje. Mwen lè nèg la te mete w deyò lakay li. Bon zanmi lan gade sa kòmsi se nèg li pa anyen. Paske byen petèt ou gon lè kap rive gentan se ou kap gen kote pou bay moun dòmi lakay. Bon zanmi lan se yon vi konsa li ye frèm. Vi a pa fasil. Sou kote mal dòmi an frèm. Non pa gade de pase a non gade prezan an frèm. Gade mete w deyò pran doulè a kòmsi te dous. Jodi a ou bò kote m la depi se nou gentan gon gwo atelye pa janm konnen nou menm misye nou gentan bay misye travay. Tande frèm. Ok zanmi m. Kèt mesye, m pa ka konprann non. Moun nan sèlman rele m, non sèlman li pa di m kiyès li ye, li pa vle pou m rankontre ansanm avè l. Li jis lage yon nouvèl ban mwen konsa san l pa vle rankontre ansanm avè m. Nan ka sa, pa gen lechwa non. Se yon sèl moun ki ka ede m, li pa lòt ke Richou. Fò m fè tout sa m konnen pou m chèche al kay Richou pou l ka ede m nan ka sa. Waw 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 mesye. Tout sa w fè nan lavi a parèt yon ti jan difisil. Kabrann nan pa ranje mesye depi maten mesye. M te sòti nan lari ay. Yeah. Yo! Kounya m pa konn kòman m pral jere bagay sa non la. Fò m jere bagay sa jan m sipoze jere l. Fò m fè l egzakteman jan l sipoze ye a. M pa gen dwa a lèrè non. M pa gen dwa a lèrè menm. M pa gen dwa a lèrè menm menm menm. Paske m pap vle kite, m pap vle kite tifi sa fè bagay sa menm. Paske sa pap bon pou mwen menm, sa pap bon menm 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 menm. Fò m jere bagay sa dans la mesure où. Tati, ou poko fin fè sa w fè a, m prèske sòti wi. Paske lè a rive sou mwen la. M te vin bezwen pou m fè yon ti pale avè w wi. An palan de kisa? An palan de nyès mwen an ki te vin la avan yè a. Bon, m pa wè kiyès non, men. Richou. Ah ok, alezi. Ou sonje tout sa mwen menm ak Richou t ap di yo, pa vre? M konnen w te tande tout sa nou t ap pale yo. Ah wi, wi, wi. Men kisa ankò? Ebyen, mwen ta renmen sa w te tande antre mwen menm ak Richou ap pale a pou l pa soti anndan kay la la. Pou l rete antre mwen menm ak Richou avèk ou menm ki te tande l pa aksidan. Ah bon. Ok. Dakò. M ta swete sa. Ah wi, wi Tati, wi. Ebyen dakò. Tankou, ki sa m te ka bay moun? Tankou m ta renmen konnen, èske ou pa t janm konn anyen de manman papa m, swa sa ou te, kisa ki te pase k fè ou te mouri? Paske m pa t janm jwenn yon moun di m yo te malad, m sèlman rete manman m mouri, papa m mouri. Ou di konsa ke fòk sa rete sekrè. Men m ta renmen konnen, men poukisa? Paske se pa sèl nou sèlman k ap viv nan kay la. Si gon bagay ki pale la, ou di fòk li rete sekrè, men fòk gen yon rezon. Èske ou ka di m kèk bagay? Bon, fòk li rete sekrè paske tout sa w tande n ap pale an, se bagay ki gen anpil pwoblèm ladan li ki danje anpil si yon moun deyò ta rive konn sa k ap pase an. Men pa egzanp, kisa konsa? Kisa? Jis ou pa bezwen konnen plis de sa ou menm pou pa an danje. Men ou oblije fè m sekrè. Paske m panse si ou t di m kèk bagay petèt m te gen dwa eseye egzante tèt mwen tou. E pi devan ou ka konprann. Pi piti ou konnen, pi bon pou ou. Oh Jezi. Ouff. Mwen konnen se pa ou menm sèlman, se pa nou menm sèlman k ap viv anndan kay la. Men prefere ou pa konnen plis ke sa w konnen deja yo. Ben ok. Byen dakò. Wi, m depase wi, paske lè a deja rive, fòk mwen al regle sa m gen pou m regle a. Ebyen ale non. Dakò. Fè pridan nan lari an. Kèt moun, mwen gen yon bagay pou m al achte wi, ban m tou vire m al achte li, apre sa m a tounen. Ay, men soti ou t ap soti? Ah wi, soti m t ap soti la, m bliye yon bagay, m oblije retounen antre vin chèche l la ankò. Anben, se yon bon okazyon, m byen kontan sa paske m jwenn ou, paske m te gen yon bagay m te pale avè w deja, sa fè ke. Oh, ah wè, men. M deranje w kanmenm, malgre w t ap soti. Yon ti gwo sekrè w ap fè m, sa fè kèlke jou m gen rezon pou m te pale ansanm avè w. E, bon, m byen kontan paske m jwenn ti okazyon sa a. E sekrè sa se sèl ou menm ki ka ban m li. Kisa l ye la menm? Paske m santi gon bagay k ap maniganse andan kay sa a. E m pran pil pakou e depi fwa dènye m ap panse a sa, m di si m jwenn ou la kanmenm, w ap di m kòman sa ye. Nan semèn nan m aprann gen moun ki vin nan kay la e m konnen se sèl ou menm. E w di w se bon zanmi m, poukisa w oblije ap kache? Si m pa konn yon bagay, m oblije di w m konnen l? Ou konnen. Anfèt, kisa nou fè ankò? Ou oblije ap sere m, ou pa vle di m sa. Mwen pa konnen anyen. Èske se lajan ou vle m ba w? M ap peye w. Oh! Non, pa fè sa. Ah, chita non, bon m ap pale avè w. E pa joure n ap joure. Pa vle m ap pale ansanm avè w, poukisa w pa vle di m sa? Si m pa konnen, ou oblije ap ting ting mwen pou m di w te gon moun, te gon moun. Non, mwen pa konnen, oke? Al mande Tati. Epòk moun nan te vini la, ou menm ou te la, e m aprann ke w te la. Ebyen moun sa k ap ba w enfòmasyon an, poukisa ou pa kontinye avè l? Poukisa w fè sa? Moun sa ki ba w enfòmasyon sa, ou pa tou kontinye avè l, e mwen menm ou vin, ou chwazi vin mande toujou? Kounye a, ou chwazi trayi yon bon zanmi? Kòman pou moun trayi moun? Ou ka eksplike m? Eseye di m sa non, di m li non. Kisa m pral di w? Non, mwen pa konnen. Epi se tou. Bon, kòm m p ap fòse w plis, e m konnen se bon zanmi m ou ye kanmenm, gen bagay ou p ap kache m. Kanmenm yon jou w ap di m sa paske se bon zanmi m ou ye. Ou panse si m te konn yon bagay, m te ka kache w? Poukisa m te oblije trayi w? Ay Bondye! Gade yon zanmi. Moun pa bezwen fè zanmi konsa non. Se pou sa moun pa bezwen gen zanmi. Ou di w bon zanmi m non Bèna. Ou di w bon zanmi m poukisa ou pa oblije, ou oblije ap kache m konsa? Kisa m kache w? Èske m di w m konn yon bagay? Se yon sekrè m bezwen konnen e w konnen l. Se paske m konnen w konnen l ki fè m di sa wi. Ok, kiyès yo di w ki te vin la? Ou konn moun nan, m pa bezwen di w. Di m sa non. Kisa pou m di w ankò? Bon, m pa fòse w paske se sòti w t ap sòti, petèt se yon aktivite w t ap al fè. De tout fason, e sòti m ta sòti, m gen bagay pou m al regle, m oblije sòti. Men ok, pa gen pwoblèm. Mwen m ban m apèn m ap rantre la, ban m wè si m arive poze kò m. Byen dakò. Sa p ap bon pou mwen menm, sa p ap bon menm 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 menm. Fò m jere bagay sa. Misye fò m rele Ernst wi pou m pale ansanm avè l de sa. Banm eseye m wè si m ap jwenn misye kounye a paske nan lè sa li ka gentan sot travay. Nimewo Ernst ye la Ernst Ernst. Nimewo Ernst ye la. Paske defwa alò kiyès sa? Alo. Sa k fèt la brother pa m? Monchè nèg anfòm wi baz, nèg anfòm wi man. Ya, nèg poze. Monchè, apèn m rantre la m sot travay. M pran nouvèl Richefou te vin la wi. Ou Richefou? Sa l t al fè lakay ou a? Hein. Ah non. Kisa l di w? Demwazèl, demwazèl yo k ap soti la, bon, m pale ansanm avè l, malgre sa m fouye l anpil pou m wè si l te ka ban m, pou l te ka ban m zen k ap maniganse nan kay la, m pa ka konprann sa. Li pa vle di m. Ebyen, gon bagay k ap maniganse, m pa ka konprann. Ah non. Kisa l di w? Ah non, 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 bagay sa rive twò lwen. Bagay sa rive twò lwen menn. Non, fò m bloke l. Ya, bagay sa rive twò lwen, bagay sa rive twò lwen. Kisa l eksplike w? Enben, pa gen pwoblèm. So, si se sa l eksplike w, mwen menm mwen pral fè, m pral fè sa m konnen mwen menm. Paske m p ap kite anyen, anyen deranje fanmi an, paske non, serye wi. Antouka, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm brother, so n ap pale men sof ke, e si w gen enfòm. Pridan wi paske ou konn si moun yo konn sa n ap nan cho, depi moun yo ta vin konn sa n ap nan cho, fè pridan sèl sa m di w, m pral wè si m a fè yon ti benyen la pou m ka lonje kò m. Antouka, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm brother, so n ap pale men sof ke, E si w gen enfòmasyon siplemantè ou ka toujou ban mwen yo mwen pou m konn kisa pou m fè. Ok brother m. Anfòm. Mèsi man. Alright. Mesye oo. Ok. M konprann mouvman an. Mesye, jan matant sa son matant ki alèlèk bezwen konn tout bagay mesye, kèt. Fò m stope bagay sa. Fò m stope bagay sa, paske depi w wè fi sa konn bagay sa, nou fini nan lari a, nou fini. Fò m rele David pou m ka konfye David misyon sa. Yeah! Wè, oh, antre non. Oh, sa k gen menm, sa k gen menm, w ap ban m bri. M fèk ap panse avè w la brother. E vre? Di m non, sa k pase? Ah brother, m gon misyon pou ou. Ah yo, m pa ka kanpe non men. Chita, chita brother. Di m non, sa k pase menm? M gon misyon pou ou brother, m gon misyon. Di m non. Ou pa konn rele m fasil konsa, depi w rele m sèke gon bagay ki tonbe. Ou sonje nyès mwen an menm? Elicho. Ah ok, ok, ah bon zanmi m men. Sa l gen, sa l gen? Brother, m gon misyon pou ou menn. Pa di m e jalou w ap fè la non frè m. Monchè, sa plis ke jalou brother. Di m non sa k pase. M gon misyon pou ou, misyon se ke m ap ba ou a brother, gon bagay k ap pase nan fanmi an la aktyèlman la menn, m wè Rechou vle chavire fanmi an tèt anba avèk yon istwa, monchè, kòm se patnè m ou ye, ou se patnè Rechou, èske ou renmen, ou pa renmen fanmi an? Wi, wi, bon m alèz ansanm avè, ansanm avè men nou konnen tout bagay. Se yon misyon m pral ba ou brother. M pa konn si w ap kapab. E fò w rann mwen sèvis sa brother. M bezwen w elimine Richou mwen menm. Oh!